Guys, kòman nou ye? Fò m di n ke m poste yon bagay, bon, an anglè. Bon, guys, an 2022, si n pa konprann anglè, nou ka translate bagay yo. Lè yon moun pa renmen w, oswa yon moun vin jalou de ou, l al fè sa yo rele, l al recruit moun. Ou wè jan m mete dan m la? E nèg k ap pale yo pa ka met dan yo. Dan yo mi wo mi ba. Epi yo gen foli fè live. Kòm yo bliye yo pa chante ankò. Yo biza kounya. E tande sa. Lè yon moun pa renmen w, li te zanmi w. Lè l wè w ba l vag, ou panse l te zanmi w, li vin jalou, sa l fè, l al recruit moun. Recruit la se kòmsi l al rekrite, l al anboche moun pou vin jalou tou. Fèt atansyon, pa kite moun. Ou wè nèg sa te zanmi a nèg sa oswa fanm sa, fanm sa te zanmi a nèg sa, fanm sa, yo pa zanmi ankò kounye a vin recruit. Bon lè yo t ap zanmi an bèchon jwaye a, ou te la? Lè nèg la vin jalou de ou, mwen menm m ap pale w de vi pa m. M poste bagay la, m wè l bagay la sanble avè m mwen menm. Gen yon bann moun nan vi m, yo te avè m, m panse yo te zanmi m, m wè se fake yo ye. Lè m kick yo out, m choute yo, sa yo fè y al chache lòt moun. Bon, lè m te konn avè l tout tan, lè l te konn ap manje manje m, lè m te konn ap fè lanmou avè l, lè m te konn ap ba l tout sa m genyen, ou pa t la, e kou m ale a ou menm l al chache w vin la. Ban m di w. Ti video sa m poste l yè, alò maten an, byen ta. M konnen gen moun ki p ap konprann sa m ap di w sa. Lè moun sa vin met avè w, moun sa, lè l te, lè m te panse l te zanmi m, li te nan sen m, li konnen ou pa t renmen m. Men omwen ou te moutre ou pa t renmen m. L al chache w kounya. Paske kounya kòm m pa avè l ankò, m pa ba l limyè ankò, m pa met limyè sou li, l al chache w. Li pa renmen w zanmi. W ap gade patnè ki, m pa vle site non salopri sa yo. Yon bann fake moun man. I'm sorry man, I'm real. I'm real. Ou konn sa k bèl nan vi m? Gen yon bann nèg ki te nan vi m, yon bann fanm ki te nan vi m. Lè yo ale chet m vin pi bon kounya man, nou ka wè l. Gen bann moun yo panse ta yo, e mwen t ap ba yo wi. So, sa vle di kisa? Lè w wè moun sa yo kòmsi y al chèche w la pou vin pale tenten sou do Boss Benz lan. Bon, lè yo te la poukisa yo pa t pale? Ou menm tou. Si w ret avè yo, bon, yo p ap pale sou ou paske ou pi ba pase yo. Men le jou ou monte sou tèt yo, ou vin pi wo ke yo, ke yo se sa y ap fè. Men pandan y ap pale a tou gen nivo, yo p ap janm ka pale w de mwen. Sa di kisa? Jis pou montre w ke m ba w konsèy sa met nan tèt ou. Lè kòmsi w wè moun nan, fanm sa ou te zanmi avè l, nou te bon patnè, bon zanmi. Epi kounye a ou pa zanmi avè l ankò, epi kounye a la ou kite l, l al chache moun ki konnen k pa t renmen w nan. Ou menm ou enbesil anpil. Bon ou konnen l te zanmi m, pandan m te zanmi avè l la l konnen ou pa t renmen m. L al fè li, lè l al fè team avè w la, l pa renmen w zanmi. Ey, fanm sa k al pale m mal lan, l pa renmen w. Fanm sa k ap pran pòz l ap sòti avè w la, l ap fè team avè w pou l wè si l ka kraze m. Men at the end of the day, it's not about you. The subject is not about you, it's about Boss Benz. Ou. Non, ou wè lè l ap pale, li pa pale de ou, l ap pale de Boss. Kisa n ka fè pou n detwi misye? Kisa n ka fè pou n kraze l? Ou enbesil anpil. But at the end of the day, li pa renmen w menm. Moun ki renmen w nan pandan ke l te zanmi ak m ap pran tèt mwen kòm egzanp paske se vi mwen menm. Oh! Valè moun m te mennen nan televizyon Kanada la. Valè patnè m konn ap bay yo. Nèg yo engra man. Shit. Lèzòm. Kreyati ki pi danjere ki egziste sou latè se lèzòm. W ap ba l manje, ba l manje. Le jou ou fè 99 jou w ap ba l manje. Le jou ke w di ah monchè m pa kapab jodi a non. Li gentan bliye 99 jou a. Ou fè, imajine w moun nan dòmi lakay ou man. Li ret lakay ou pandan 10 ans. Le jou ou di monchè fò m renove kay la wi la, monchè m pral move ale nan kay la, li gentan rayi w. Yon bagay m aprann ke pa fè anyen pou fè moun plezi. Tout sa w ap fè nan lavi an fè l pou fè tèt ou plezi. But at the end of the day, Jida te trayi Jezi. Met sa nan tèt ou. Tout sa w ap fè, fè l avèk bon kè. Wè moun k ap pale tenten sou ou a ou menm, fèt atansyon. Jan l te byen ak Boss Benz lan, jan ou te konn ap jan ou di manman m konn di a nou kole bouda n, kole tèt nou ansanm. Ou pa t la ou menm. Men kou Boss Benz choute l tankou yon salopri a epi ou menm kounye a l vin jwenn ou. Yow, jan w ta a nèg sa, nèg la konn ap ba w manje, ou te gen aksè avè l, kou w pa gen aksè avè l, epi nou sòt nou menm. Dèfwa nou ta renmen nan plas moun nan, kou w wè moun nan ale nou vin jwenn li. Non. Ban m di w frè m sè m, pa kite ni gason ni fanm ap itilize w. Paske lè fanm sa te konn ap griyen dan avè w, lè w te an amou ou pa t la ou menm. Men nou jalou dèfwa, dèfwa nou kite moun ap use nou. Pa kite moun ap use nou. Mwen menm, ou te zanmi avè l, ou te marye avè l, ou te avè l, Epi kou pa avè l ankò epi mwen w ap vin di sa. Ou non! Mwen menm m ap di n se vi pa m. Mwen menm, vi pa m. M pa t janm konn sa rele trayizon. Dèfwa n ap preche, n ap di David te, kòmsi n ap di David te pran Golyat. N ap di kòmsi Moyiz devan lamè wouj. Jida te trayi Jezi. Ban m di w, lè w poko, ban m di w, tout tan w poko rive nan yon nivo pou moun trayi w, ou pa konn sa rele trayizon. Mwen menm, j'ai vécu ça. Mwen de moun, m pa ka ba w okenn manti, de moun, de nèg la, m pre Kanada, an pasan a midi la, televizyon, emisyon ap pase nan televizyon Kanada. De nèg m pran no name, tou lèd, k ap pale tenten, k ap pale, ka di se ya, se ya, m mete yo nan televizyon, m ba yo yon non. De nèg ki pa renmen vi yo, m fè yo moun. Bon, kounye a limyè a etenn sou nou. E kounye a se dyab n ap fè maji, kontinye fè maji. N ap mouri ladan yo. So, m pran yo, m mete yo, fè moun konnen yo. Se nèg sa yo k kanpe kont mwen pou detwi m. N ap detwi m, oh, chaje pitit. Detwi pitit, detwi manman, madanm, manman pitit. Ban m di w sa, gen de zanmi m te konn nan vi m, m pa t janm wè. Lè w zanmi yon moun, oswa lè w avèk yon moun nan yon relasyon, gen bagay, gen defo w pa wè. Depi w avèk yon patnè, w wè k ap pale manman pitit li mal, k ap pale pwòp pitit li mal, k ap pale fanm avè yo mal, k ap pale kòmsi makomè, monkonpè mal, fè atansyon. L ap pale w mal tou. Lontan m pa t gen matirite m konprann sa. Depi w wè se nèg oswa yon fanm k ap rabese moun, pa gen anyen moun fè nan vi moun nan k bon pou li. Se li k pi bon. I'm the best. Ou menm tou l ap rabese w menm kote a. Kou vire do w. Depi se moun k ap pale moun mal, gen moun ki malad, hein. Yo di an fransè yo gen dyare vèbal. Fò w pale. Met sa nan tèt ou. Pa kite moun ap itilize w. Mwen m gen grenn nan mouda m, m pa ba w manti. Je sais c'est quoi la trahison. Gen de moun m te pote sou do m, m te panse moun yo. Gen de moun se po moun yo genyen. Men at the end of the day, kot moun sa yo? La Bible dit qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Celui qui a les mains innocentes. M konnen n ap gade m. Bon nou obsede pa mwen. Nou obsede paske nou konnen. Nèg konsa pa ta dwe la ankò. Nou ta pre m. N ap mouri avan, men avan n mouri fò n di tout sa n fè m. La Bible dit qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. M gen men m inosan, m pa janm mete l nan, ni pou m tiye moun mal. Sèl sa m te ka fè, si yon moun panse w ka vin tiye m, légitime défense lan, ou ta pri m anpil. M te nan lekòl dwa, m konn sa sa vle di a. Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Mwen m gen yon kè timoun. E sa pwoblèm nan, dèfwa yo wè m, yo panse, lè m ap pale, m ap pale pou ou tou, dèfwa yo wè w, yo panse w gen yon kè timoun, yo panse yo ka vin, non, kay kraze ap vin pran blòk, ou ta pri moun. Depi w gen kè w pwòp, Konprann? Men w, konprann? Pwòp, Bondye ap beni w. Li di de la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands. Pa kite moun ap itilize w. Jounen jodi an, ou pa avèk fanm sa ankò. Ou pa a nèg sa ankò. Zanmi sa ou pa avè l ankò. Ou menm enbesil ou ye menn. Bon lè yo te ansanm yo pat janm pale avèw. Woy, tande sa. Sak fè fanm sa bezwen zanmi w? Sak fè nèg sa bezwen zanmi w? Ou konn poukisa? Se paske li echwe ak lòt la, li konnen lè li te zanmi ak Boss Bens, li te zanmi avèk X, Y, Jean Marie, Jacques, e Philippe, lè yo te zanmi an, li te konnen ke ou pat renmen l. You are real. Faites attention. Pito ou mache ak 10 moun ki enmi w, ou konnen yo enmi w, w ap veye. Tou mache yon grenn moun, yon fake zanmi, yon fake moun k ap chache livre w, yon fake moun ki ta renmen nan plas ou. M pa ka ba w okenn manti. Yo pa t konnen. Yo pa t konn dimansyon Boss Ben sa. Men gen yon bann nan yo. Wè tout tenten yo mache pale, mwen m p ap menm tande. Pi gwo sekrè m ka ba w la jounen jodi a. Kote yon moun ki koni, yon figi piblik, yon public figure, osinon te yon moun senp, depi w tande y ap pale de ou, just, ou tande yo di, pa kite moun koupe lyen avèk tout enpav sa yo. Koupe lyen an. Koupe lyen an. Koupe, depi w ret avè l, l ap ret, l ap ret nan vi w kòm yon fado. E gen de moun ki pase nan vi w, moun nan se yon woulo l ye. M ap di w sa, m gen yon enpav la Kanada. Yon enpav. Yon vye ex nasisi. Konn sa k fè m mal pou tifi sa? Ansyen pitit pastè. Shit, m ap di nan tèt mwen, konbyen nèg li pral fè mal? On moun ou pran la, ou mete l la pandan manman l fin mouri, l fè 1 an edmi lakay ou, w ap ba l tout bagay man! Men, si m pa t Boss Bens man, ou konn sa k terib la, se kòmsi a kiyès kounye a li pral fè yon mal, podyab, e pa tout moun ki Boss Bens. Pandan tout bagay sa yo fin fèt, manman l mouri nan kansè. Fanm sa a kanpe papa. Fanm nan di l gen kansè. Pou ka pran pitye pou li. E gras a Dye mwen m pa nan kaka. Gen yon ti dam, li menm ni New York. Lè yo kòmanse ap rele tout moun. Manmzèl ekri m li menm. Li ekri m di manmzèl listen. Pa tande l. Li menm ak yon lòt patnè ankò. Patnè sa poko mouri li menm. Li sot Senmak. Yo di l fè sida, m pa konnen. Ay gen plizyè moun ki te ekri m, yo di misye al bay sida a Latibonit. Bon, yo Latibonit li pral. Nan Senmak paske e la l chache sida. E tout sa yo, nou fake. Mwen m pa ka konprann kòmsi a ki figi m ta byen yon moun, tout jounen m a moun nan epi kounye a m pa, moun nan deside retire m nan vi l, chak kote m pase m pral pale l mal, m pral eseye fè konplo. Yow, ban m di n, wè lè kòmsi ou antò, konplo fè l ap tounen nan mouda w wi. E n poko ap mouri. Ak bouch nou fò n di sa n fè m. E m pase bagay sa yo deja, dayè m mande Bondye padon pou vi nou deja. So, jis montre, kòmsi ti dam nan ekri m li di m, Bòs men sa yo di m, di manmzèl listen, wè moun sa yo, pèvè nasisik sa yo, moun malad sa yo, pa pale avèk yo. Epi m tou bloke manmzèl prip. Oh! Petèt aprè 6 mwa manmzèl ekri m sou email pou l di m Bòs Benz, I'm sorry. New York l ap viv wi. M sorry paske m pa t tande w. Sa vle di kisa? Gen moun nan lavi w, ou fin a moun nan, ou fin avè l nèt. Ou pa bezwen konn si l manje, kote l abite, pa pran pawòl nan men sa yo vin di w. Oh oh! Konsèy m ap ban n la, m ap ban n gwo konsèy nan vi nou wi. Depi zanmi, depi zanmi. E nèg Latibonit m ye? Mwen depi m tou piti, nou depi m tou piti m konnen ke Senmak chaje sida. Non, non, depi m tou piti.